fanm ayisyèn kote w mitan sosyete a. Li raple m a manman m, yon fanm ki djanm. Li raple m a lòt moun ki te kontribye anpil nan konstriksyon nasyon an, tankou Catherine Flore, Samuel Belair, yon pakèt lòt fanm djanm ankò. Lè ke mwen menm mwen tande tèm nan, premye moun m panse a li se a manman mwen. E kijan ke li menm li konn ap òganize l ansanm avèk nou nan kay la. Donk, w ap wè, gen anpil gason, lè yo menm yo nan lari, yo di medam yo pase tout jounen nan kay la. Se kòmsi lè medam yo nan kay la, yo sèlman rete kouche san ke yo pa gen anyen ke yo menm yo ap fè. Mwen te panse a aktivite manman m yo. Mwen eseye montre tout pwen tandrès ki degaje lakay manman pou pitit li. Manman yo, m ka di w, yo la pou yo soutni sosyete a nan tout, ni bon tan ni move tan. Li toujou la, l ap ba sosyete a yon kout pous pou y ale, pou y avanse nan jan yo kapab, swa nan fason y ap leve timoun, lòt bagay yo ka vin avè l, tankou jan y ap sèvi moun tou, yo toujou montre w ke yo la pou sosyete a. Zèv sa a se yon zèv m kapab di ke m dedye avèk manman m, paske mwen leve avèk manman m e se yon fanm ki djanm, se sa k fè m titre zèv la Fanm Djanm. Fanm djanm se fanm menm si bagay la prale mal, yo pa kite pitit yo soufri de sa. Yo avèk fristrasyon yo, yo pa transmèt li bay pitit yo. Donk medam sa yo gen yon fason yo ye, yo vann, yo toujou montre, men menm si bagay la di pou yo, men pitit yo, yo toujou souri avèk yo. Se yon mwayen pou m ta kapab eksplike vi manman m tou, e answit onore manman m. Bon, se tèm nan ki pouse m a vin nan konkou a. Fanm se poto mitan sosyete a, paske mwen menm monoparantal, m leve ansanm avè manman. Depi yo pale de fanm, li touche m patikilyèman. Pou mwen, fanm gen yon plas prime, se manman m ki leve m, e de 12 an a laj ke m ye kounye a, se manman m. So, m pa t vrèman gon ide an tèt avan m te vini la. Men, m te konnen imedyatman ke m vini la, e lefèt ke fanm prime pou mwen, m ap tèlman twouve trik pou m te ka mete, se sa k te vin nan tèt an m depi premye fwa m te wè l la.